la. M te mèt bay tout avwa m, depi w fè m jwenn kote k gen de twa baz bandi, m ap peye w. Kareman, hein, misye jwenn de mwayen leve men sou mwen, mwen menm ansanm avè l, fòk m wè si m pap jwenn solisyon ansanm avè l. Oh, kòman w ye la? Mwen byen, e ou menm? Oh, sa k ap fèt bèl manman? M la, m poze. Tande non, e nan zòn nan la w rete? Wi, e nan zòn nan m rete. Bon, mwen menm m gon pwoblèm la. Ki pwoblèm ou gen la? M gon dam ki parèt nan jaden m, li mande m de twa kokoye. Dèske m di dam nan konsa, m pap ka ba l kokoye a, paske pou m ba l kokoye a, fò l ban m yon bagay an retou. Li jwenn de mwayen, li rale wòch sou mwen. Li fè m kouri. M kouri, m manke pèdi tout gran dan nan bouch mwen. Kounye la menm, ki sa l fè? L al jwenn avèk de seri de kolòn li, li pale sa nan baz. Epi tou, devenn pou mwen, chès pou li, m al kwaze avèk menm kolòn sa, m al esplike l bagay la, kolòn nan jwenn de mwayen, li kraze m byen kraze. Li fout m yon pil zoklo nan tèt mwen, epi tou, se sa l bliye l pa fè m. Mwen menm di konsa fòk m jije avè l, depi talè a la m ap mache m wè kote k gen yon kay plizyè bandi, pou m pot bandi yo plent pou li, pou m fè bandi yo fizye misye, pou l pa janm fè derespektan sa a ankò. Bon, ou gen pwoblèm a moun nan, m panse ou te ka rele moun nan, ou eseye pale ansanm avè l, ou pa ka se bandi ou pral chèche. Non, non, moun sa yo, jan de moun sa yo, se pa moun sa yo ou chache rezoud pwoblèm ansanm avèk yo. Moun sa yo, jan ou fè w bagay la, se konsa w fè l tou. Ou wè jan m di w la, menm Bib la k di w sa. Bib la di w priye, veye. Si w ap priye ou pa veye, se legon w bay. Ou tande sa m di w la, ti cheri? Ou menm si yon moun fè w yon bagay, se chache solisyon ansanm avè l, chache jan ou ka defann tèt ou. Ou wè jan m di w la? M te mèt bay tout avwa m. Depi w fè m jwenn kote k gen de twa baz bandi, m ap peye w. Bon, m pa konnen anlè a la, m konnen gen, m konn wè m pase mwen anpil, men m pa konn kote yo rete fiks, ou konprann? M konn wè anpil bandi, wa eseye al gade anlè a la, pou wè. Oh, epi se lòt bò a m sot pase la wi, m pa konn kote a byen wè e la m ap fè. Ou wè nan ti koridò sa a, w ap antre apre sa w woute konsa, epi ou ka, e la m konn wè yo wi. Oh, anben ok, pa gen pwoblèm. Kòm se wout la w ap fè, w ap tou moutre m kote a, menm lè w pa fin rive. Bon, anben m ap moutre w, ann ale. Ok, pa gen pwoblèm. M pa wè adrès sa ti demwazèl la ban mwen an non. M pa ka konprann moun ayisyen sa yo, menm yon enfòmasyon yo pa ka bay moun byen mezanmi oh. Tifi a di m pase la, m ap fè la, bagay depi sou lè lwa di moun ki mal leve, ki mal dòmi, depi sou jan l ap ban m esplikasyon sa. Se pa dat m ap voye je m nan m ap mache la, m pa wè kot ti. Oh, wey, ti pitit! M pale w silvouplè. Ou pa ka vin kote mesye yo k bezwen. Vin non, vin pale w. Kòm m wè w kanpe la, randevou w gen oubyen yon moun w ap tann? Non, timoun sot mennen lekòl. Tande non, e se yon demwazèl m sot kwaze la. Men m te mande l yon enfòmasyon ki kote k gen bandi la, li te di m m mèt vire la, pase la, pase la, men se la m vin tonbe. Èske w ka ban m enfòmasyon kote k gen bandi? Paske m bezwen yon bandi pou jere yon bagay pou mwen. Men e bò isi a vre wi. Men e pa nan antre sa, e nan antre pa anba. Bon langèt mezanmi. Nan antre pa anba. Men e pa gon adrès menm pou m ta mande si m ta rive anba paske ou konnen m pa ka mande nenpòt moun. Non, non, yo pa mete adrès pou polis pa gen kontwòl yo. Ouh loloy. Kèt, sa w konnen k pase? Se yon dam. Dam nan mèt di m, m te byen avè l, se m pa t byen avè l. Pandan m ap travay nan jaden m konsa, li mande m yon kokoye. Kounye la menm. M di l konsa pou m ba l kokoye a, fòk li ban m yon bagay, yon kraze. O o! Dam nan rale de wòch sou mwen. Li ouvè m anba wòch. Lè m wè sa, m kouri. M vòltije, m al tonbe. Tout dan nan bouch mwen manke kraze. Wi, kounye la menm, devèn pou mwen, chès pou li, m al jwenn yon moun, m al esplike sa, se menm kolonn li m al esplike sa. Moun sa genlè konn pase sou zantray li. Ou konprann? Wi, kounye a se sa l bliye, nèg sa pa bliye l fè m. Mwen menm se poutèt sa m ap chache jistis mwen nenpòt jan m kapab ansanm a nèg sa. Oh! Sou pwòp kokoye w ankò yo bat ou? Li bat mwen sou pwòp kokoye m. Ou konprann? Kounye a mwen menm di konsa, m ap chache yon jan pou m jere sa. M ap moutre kay granmoun gen lòd. Nèg ki fè m sa, oubyen fizye m fizye l, m pa bezwen ka ougan pou li, paske ougan li menm se bagay ki pral bay twòp tan, pral di m sesi sela, depi m jwenn yon bandi m ba yon ti kòb, brou! L ap ban m solisyon ansanm avè l. De a manti, nou pa ka bat ou sou pwòp afè w ankò. Sipoze fè yo kite sou moun sa. Wi, o o. Ou pa ka di m yo frekan konsa. Tande non, e manman w a papa w menm, ou pa gen mennaj? Non. An. Tankou mwen menm, m se yon moun ki selibatè, m alarechèch plizyè bagay tou, menm lè w wè m ap mande w pou kote k gen bandi an, men m bezwen ti mennaj, ou konprann? Ou pa gen yon zanmi w ki sanble avè w, paske m wè w bèl anpil wi. Wi, m gen yon zanmi m ki sanble avè m wi. Ah, men lè m di w sa, e pa pou zanmi an m te vle plis non, se e ou menm san w al avè m. Ah, premye jou w wè m nan san w al avè m. E pa premye jou m wè w non, m wè w nan dòmi deja wi, men ou konnen, m pa t vle di w sa pou w pa di m frekan. Se poutèt sa. Ki jou w wè m nan dòmi an? M wè w nan dòmi tankou m te wè w deja nan dòmi, sa vle di sa vin fè 2 fwa m wè w, e pa premye fwa. Eh, pwoblèm. Ebyen, e pa pwoblèm sa w te vin rezoud vre? Sa w di la? E pa bagay kokoye w te vin rezoud non. Sa k fè sa? Genlè e sou kou w ye wi. Oh, oh, men kaka, sou kou pou kisa? Ou sou kou. Se pa sou kou, si m wè m gon lanmou pou ou, m dwe tou deklare w, se pa lè m pral ale, m pral di m te renmen ti pitit sa. M kwè w nan pwoblèm ou e lè w fin rezoud pwoblèm ou te ka jere sa. Kò w pa fè w mal vre, ou pa bat ou. Ah ti cheri, tande non, sa w ap di konsa la? Si w wè w ka fè yon bagay mwen, fè yon bagay pou mwen, paske dam nan li menm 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 ki te fè m travay la, se paske li mande m kokoye a, m pa t vle ba li ki fè l te fè m sa. Ou menm si w vle yon bagay nan men m, m gen dwa ba ou l pou w ban m yon lage. Ah m pa vle anyen nan men w. Manman m ka ban mwen l, papa m ka ban mwen yo. Men alò vouzan pou ou nan. Vouzan pou ou tou mesye, kisa m pral di w ankò la? Mesye a pa respekte moun. Kisa m pral di w ankò la? Kisa w te dwe di m tou? Lè w rive anba petèt bandi yo ap fann tèt ou.